Nwèl rekonsilyasyon, chase tout trayizon. Hello la team, kijan nou ye? Mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a, se ke Rutshelle avèk Florence deside bay repons avèk tout moun ki te panse ki te pral mete yo dozado. Nou konnen nou menm se sa n ap chache, nou toujou ap chache la petite bête, nou toujou ap kreze des trous. Ebyen, de medam sa yo pran son, pran son pitit pou bay zen an byen. De medam sa yo deside ba moun sa yo repons, ok? M ap vini avèk videyo a. Ou menm ki pako abòne avèk chanèl la, kouri abòne pou w ka konnen sa k pral pase ankò. Chanèl sa a li fèt pou ou. Abòne, sa w ap tann? E m ap vini avèk videyo a, les amours. Bye bye! Fame Studio. It's magic, baby. Dèfwa menm konn rive panse ou pa ka ofri anyen. Koz ou manke konfyans nan tèt ou. Bondye bay chak moun yon talan. Se ou k pou eksplwatel. Ok, jan mwen te di nou an depi nan kòmansman videyo a ke Rutshelle avèk Florence kase desann figi anpil moun ki te kòmanse rele viktwa, ki te kòmanse panse ke medam yo nan kont. Kijan sa fè kòmanse? Sa kòmanse kote Rutshelle te fè yon pòs, m ap montre nou pòs lan la. Ok, m ap montre nou premye pòs Rutshelle te fè a. Se pòs sa ki di ki gen yon bagay a wè avèk Messi. Kòm mwen pa konn gade foutbòl, mwen pa konn vrèman anyen k ap pase. M pa konn si se Messi ki te chanpyon, e swa Rutshelle te ekri yon bagay ki gen a wè avèk etchenmay tou, epi li pale de foutbòl ladan l. Pòs sa te fè yon gwo pale anpil. Tout moun te kòmanse pataje l e tout moun te kòmanse kòmante pou y ap di konsa, se avèk Florence ke Rutshelle ap pale. Poukisa moun yo te arive di ke se avèk Florence Rutshelle ap pale? Se paske nan jou yo se Florence ki te resevwa yon twofe. Poukisa l te resevwa twofe a? An reyalite mwen pa ko chache enfòmasyon sa, mwen pa ko konnen l. Men Florence te resevwa yon twofe. Ou menm ki konnen kite l nan kòmantè a pou mwen pou di m poukisa yo te ba l twofe a, paske m pa vle di yon bagay ki pa sa. Epi nan menm jou a oubyen nan demen si Dye ve, Rutshelle fè pòs lan. Sa fè tout moun te di se a Florence l ap pale. E bagay la te tèlman gentan mache, Rutshelle te fache e li te fè yon dezyèm pòs ki se pòs sa la mwen pral moutre nou la, kote li di konsa, mwen jis, kijan nou fè konsa, mwen jis poste afè m, nou kòmanse vin kòman rele anba l. Se de foutbòl li t ap pale. Ok, li fè yon lòt pòs pou li di sa. Bagay la te kòmanse pale pi rèd, anpil moun kòmanse di Rutshelle kòmanse egri de Florence, paske li wè Florence kòmanse antre nan etchenmay la, Florence pran etchenmay la pou li, paske Florence se yon nouvo, epi Florence gentan gen twofe. Tout moun kòmanse di Rutshelle se yon egoyis, tout moun kòmanse pale. Sa k pi bèl nan vèsyon an, se lè Florence fè yon pòs pou li di tout Flo Nation li yo ke li pa ka, m pral montre nou, m ap mete l pou nou la pou nou li l avèk je nou paske mwen pa sonje tout bagay yo, se foto m ap kouri pran pou m fè videyo pou nou. E Florence di konsa, li pa ka nan pwoblèm avèk Rutshelle, Rutshelle se baby l, se kòman rele l. Se pa sa pwoblèm nan. Sa ki vin etone tout moun, se lè Rutshelle kòmante anba pòs Florence fè a epi li reponn li di, nou genyen pi gwo chanpyona ke sa. Ayayay! Kounyela, tout moun ki te panse ke medam yo nan divizyon, ki te gentan ap bwè chanpay oubyen diven, tout moun sa yo kounyela, mwen gen enpresyon yo sezi. Paske medam yo pa te nan anyen, medam yo pa te nan bif, medam yo pa te nan anyen. Rutshelle te jis ap pale, m pa konn si se de foutbòl Rutshelle t ap pale vre, paske m pa t konnen. M pa konn anyen nan foutbòl, m pa ka di se de foutbòl li t ap pale, men anpil moun te, pou yon rezon ou yon lòt, yo te asosye de medam sa yo ansanm. E anpil viktwa te kòmanse chante paske nou konnen antre de medam sa yo, se yon duo à trois, se pa yon duo à deux, ok? Wi, se kòmsi pa gen piti antre moun. Se pou tande Rutshelle, ou tande Florence, ou tande Queen peyi a, Queen Blondedy, ou wè pa gen anyen piti. Depi w tande non moun sa yo, tout bagay gran. Ok? Donk se sa fè moun yo te gentan fè bagay la fè fè yon pil pale anpil. Majorite nan nou, nou renmen chache la petite bête. Nou toujou, nou pa renmen wè kote de moun byen, nou pa renmen wè kote gen, fò n toujou ap chache yon bagay. Moun nan granmoun, li zanmi avèk moun li vle. Mwen menm, m pa ka sipòte lè yon moun ap di m, oh wi, ou pa ta sis byen ak moun sa, mwen byen ak moun mwen vle paske mwen granmoun. Pa gen moun, e kòmsi odeyò de rezo sosyo mwen gen yon lòt vi. Se menm bagay pou moun sa yo. Petèt moun ap gade pafwa, li te mèt te Florence, li te mèt te Rutshelle, li te mèt te Blondedy Ferdinand, moun sa yo gen yon lòt vi ki hors Facebook. Pafwa sa moun nan yo montre nou an, se sa yo vle montre nou, se sa yo vle vann nou. Kounye la, nou pa ka vle kòmsi pou tout moun nan joure, pou tout moun nan goumen. Nwèl rekonsilyasyon! Se sa! Nou pral kòmanse Nwèl lan, nou pral voye ane 2019 lan ale. Ok? Men menm mwen ta byen renmen yo kontinye fè bif paske mwen bezwen fè videyo. Se videyo sa yo nou gade, donk mwen bezwen fè videyo mwen menm. Kounye a la, bon, menm si yo te lènmi, m ta pa toujou fè videyo, nou ta vin gade toujou. Men m pa bezwen yo lènmi. Bon, m ta byen kontan yon jou mwen wè 3 medam sa yo ap fè mizik ansanm. Rutshelle, Blondedy, Florence, paske mezanmi nou tout se ayisyèn, nou tout se ayisyèn mwen pa wè, se nòmal ap nan tout peyi gen bif ok, men nou menm ayisyen nou pran bif la nan yon lòt fason, bif nou se betiz. Tankou videyo sa map fè jodi a la, anpil moun pral vin di betiz lan bal, nou pral vin fè bif avèm, mwen menm bif mwen se blòk. Bif mwen avè nou se blòk. Yon kòmantè ou pa antre nan sans mwen, m lage yon blòk sou kou. Se sa bif mwen menm avè nou. Ok? Nou pa respekte opozisyon moun, nou pa respekte opinyon moun, nou irespektye, nou pa maledve, nou mal edike. Nou, e kòmsi depi yon moun di yon bagay, se pa sa w panse w tonbe joure. E pa malelve w malelve, ou pa edike. Mwen lib pou m panse sa m vle, mwen lib pou m pale fason m vle, e mwen lib pou m byen a moun mwen vle, ok? Florence ka toujou byen avèk Rutshelle, Rutshelle ka toujou byen avèk Blondedy, e pa paske yo youn pa byen a lòt pou tout fè l. Èske Rutshelle ap fè lènmi pou Florence? Sa, je ne sais pas. Sèl sa m konnen, mwen konnen ke pandan kèlke tan k te pase, Blondedy t ap takinen Rutshelle. Sa se mwen sa mwen te konnen, sa m te konn wè sou rezo sosyo. Petèt, pou mwen, mwen toujou met sa nan tèt mwen, se pou rezon sa yo ki fè Rutshelle ba Blondedy bwa long, men se pa pou Florence. Sa se sa mwen konnen. Petèt si li vin antre nan bif medam yo, sa se yon lòt bagay ke m pa ko konnen. E depi m konnen, m ap fè videyo. Epi, moun tou pwofite di tout moun ka vin di Dede ou fanatik tèt moun, mwen fanatik Dede Franzita. Ok? Moun yo se pèsonaj piblik yo ye, yo se atis, mwen menm, m fè videyo. M fè videyo. Sa pa vle di m non fanatik ou pa. M fanatik chanèl YouTube mwen an. Se li m fanatik. Ok, kòman sa m di nou? Paske si Blondedy fè 10 000 goud, 10 000 kòman rele mi 1 milyon, konbyen milyon, si m al mande l, petèt l ap ban mwen. Men m pa pran nan sèvis al mande, men si m chita m travay, m poste videyo sa yo, e pase yo nou renmen gade, nou gade yo, chanèl la grandi, si m fè yon ti kòb nan YouTube, se pou mwen li ye, m pa byen al mande. Donk, ou konprann, mwen fanatik chanèl la, m pa fanatik, m pa gen kan. M pa gen kan. Ok? E pou m di nou konsa tou, evite mete la petite bête. Donk Florence avèk Rutshelle kase nen nou, desann nen nou. Yo di nou konsa, retire kò nou, nou toujou ap chache zen. Nou toujou ap chache zen kote pa gen zen. Tout moun te gentan kontan, ah, medam sa yo, se se, se, se la. Oh, m te gentan wè sa pou Florence, paske Florence fin use. Hello. Hello. Ok. Mwen prale, m ap kite nou la avèk videyo a, se te ti sa m pote pou nou. Kounye a, tout moun ki te panse èske Florence nan kont avèk Rutshelle, mwen ka reponn nou non, depende de medam yo, paske selon sa medam yo poste, mwen ka reponn nou ke non, Florence avèk Rutshelle pa nan bif, yo pa lènmi, yo toujou zanmi, e yo te poste foto yè! Bon, ok, m ap kite nou la avèk videyo an. Mwen prale, m pral fouye Facebook ankò pou m tonbe sou yon lòt ti bagay pou nou. Ok, mes loulous, bye bye mes amours. Ciao! Oh, don't stop, don't stop.